Gade yon mòd fè mesye. Jan m renmen fanm sa men. M ap tann manzè la wi. Demwazèl w ap tonbe wi demwazèl. Non m pap tonbe non. Silvouplè m pale. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, m anfòm, ou menm? M trè byen wi. Jis m wè w ap pase, m rele w paske m te vle fè ti pale ansanm avè w. Bon m di w, ou konnen m prese, m pa yon moun kòmsi ki renmen kanpe nan lari ap pale avèk moun. Ban m yon grenn minit senpleman pou w ka di m sa w di m nan. Kòm ou di m ou prese ou ban m yon grenn minit, m panse m ap gentan di w sa m ap di w la. Sa m gen pou m di w, se parapò m wè yon bèl timoun tankou w, m vle gen w pou zanmi m. Kòm ou prese, m panse li t ap posib pou w ban m nimewo telefòn ou pou n te ka toujou pale. Ok, pa pwoblèm non pou m ba w nimewo a. Men ou konnen, moun lakay mwen tèlman strik, m pa ka pale nan telefòn souvan. E ekri pou w ekri m pou mwen. Kòm ou di m w ap ban m nimewo a, moun lakay ou strik. Bon, m pa gen pwoblèm, m ap chèche yon fason m jere sa. Ok, mèsi. Dakò. Kèk mesye. Li ban m nimewo a se vre. Bon, nimewo a m genyen se youn. Bon, li di m, bon, fò m ekri. Bon, m pa konn li, m pa konn ekri. Kèk men. M konn sa m pral fè. Paske m bezwen gen manzè nan vi m. M pral tcheke yon zanmi m yo rele Jan Mak. M konn Jan Mak konn li e l konn ekri. Misye se yon nèg ki konn koze. M panse kanmenm misye ap met may sou fanm nan mwen. Si m eseye met pwoblèm sa devan misye. M rive anwo a petèt m ka jwenn misye wi nan baz la. Mwen kontan wi man. M te di e la fò m jwenn ou menm. Epi m jwenn ou vre wi menn. Se la m poste. M pale nou menn. M gen anpil bagay pou m di w la wi menn. Sa k pase, sa k pase? Ou konnen e patnè m ou ye menn. Men. M pale non. Konnen e patnè m ou ye. Men m gon ti fanm mwen renmen. M renmen manzè anpil wi menn. Men m toujou wè manzè ap pase sou katye a. Men m pa t janm gen posiblite pou m te rive sou li. Talè a pandan m sot lakay la epi m rive sou lari a, m wè manzè ap vini. M kanpe. Kounye a, m rele manzè. Li di m kòm li prese, kounye a m di l konsa pou l ban m nimewo. Li ban mwen nimewo. Men, li di m konsa moun lakay li son yo strik men. Epi si m al rele l, li p ap bon pou li ansanm avèk moun lakay li. Bon, m gen gwo pwoblèm. Li ban m nimewo a se vre, bon, m pa konn ekri. Li di m se ekri pou m ekri. Kòman w pa konn ekri a menm? Ah, ou konnen men, lè yo te mete m lekòl, m pa t pran lekòl la oserye epi yo konn menm voye m rete nan wout menm jiskaske ta bare m anreta pou yo ka voye m tounen lakay mwen. Kounye a m kòmanse wè sa wi men, bon m pa konn ekri. M pa konn ekri. Ok, ok men ok. Kote nimewo a? W ap tou ban mwen l? Wi. Wi, ban m pran l. Pran nimewo a. Ok, ok, m pral jere w wi. Ok ba. M pral jere w. Anrejistre l wi. M ap fè sa, m ap fè sa. Byen jere m wi patnè m. A ou konnen? M ap jere patnè m wi. Anben, m pa ka rete non men. Ou prale ale non, pa gen pwoblèm non. M prale men. Anben, m ap tann repons ou wi. Pa gen pwoblèm non men. M kontan la wi men. Oh, a monchè, fò m jere w monchè. M pral jere w. M gentan kwè m ap gen fanm sa nan men. Èske ou m voye sou dosye a? Fanm nan nan men. Ok patnè. Alèz. Byen m ale. Ya, ya. Gade kaka misye, gade misye k ap jwe. Fanm sa deja nan men m. Nòmal m pa ka bay ti mawozo sa fanm nan non. Bèl bagay. Antouka m pa konnen non. M pral jere misye yon fason la. Epi fanm sa e nan men m pou l ye. Nan men m pou l ye. Vin la patnè. Poze nèg poze. Sa k regle menm? A bon. E lapè. Kòman bagay yo ye menm? Kòman? De fanm lan? Wi men. A yow, m pap ba w manti papa, m pap ba w manti menm. M tande manzè ap pale a la baz. Yo m wè ou sanse bon wi. E vre? Oh, apa misye gentan sa w gen la menm? Ou sanse bon men m pa di w bon. Se fanm nan k konn bagay sa yo wi. E di w byen pale a manzè menm. Wa monchè, bre patnè m ou ye. Ou nan gouye wi men. A monchè. E poutèt sa e kote m te vini wi men. E ou m fè konfyans la. A ou konn. Ou ta wè m al kote yon lòt nèg. Konnen m la monchè, m ap jere w monchè. Men sa k pase, ale di l ap ban m repons. Li di l ap ba w repons men e ou menm pou l ta wè pou l ba w repons. Paske li pa ka di m l a ban m repons lan pou m vin di w li. Li ansanm avèk ou pou l ta wè. Kilè m ap wè manzè la menm? E ou konnen ou bezwen manzè. Se nenpòt lè ou rive sou li la. Se nenpòt lè ou vle rive sou li. M prese wi menm, m prale. Depi ou di l ou te bay yon nouvèl ba li. Kounya l ap fè w sonje men. A men m gen espwa kounya wi. Kanmenm menn, rive sou li baz. Respè wi menn. Yo, m ap jere w wi menn. Ou konnen menn. Ah, ou pa bezwen pè baz. Jere m papa. Ah, m di w m ap jere w monchè menn. Depi ou wè m di w m ap jere w, ebyen m ale wi. Ebyen pa gen cho non. Dat sa gen yon randevou l ap vini m pa janm wè l. Tèt chaje. Menm lè a prèske rive la m pral lakay mwen wi si m pa wè l. Kòman w ye, anfòm? Anfòm. M ap tann ou la. Ah, e pa fòt mwen non cheri. E pa fòt mwen. M t ap vin kote w, se vre men pandan m te rive anlè a la menm, m te resevwa yon apèl. E vre? Yon apèl ijan yo te fè m al pale ansanm avèk yon moun lakay mwen. Se rezon ki fè m pa t gentan rive kote w. Tèt chaje. Apre sa, kòman w ye? Ou konnen m anfòm wi. Ou menm? N ap met may tou wi, may n ap mete. N ap met may tou. Sa w fè la? Ou vire? Ann ale non, m p ap pran w la. Oh! Gad patnè m! Ou fè m jwenn fanm nan vre. Sa k pase misye la? Oh! Cheri, ann ale tande. Sa k pase la baz? Mesye! Gad sa misye fè m. Wè nèg m fè konfyans lan. Gad kòman misye trayi m. Shit man. Nan bagay pa al lekòl man. Mesye, si m t al lekòl m pa ta pral nan bay misye koze mwen al bay nimewo fanm. Bon. Madanm misye li ye kounya wi. Sak pi mal la, menm bo misye pa kite m bo fanm nan non. Ou wè? Fò m al lekòl tande.